Fò w konn valè sa k nan moun nan pou w gade l, pou w pwoteje l. Fò w konn valè, se goumen pou goumen. Donk, ban m montre w yon bagay. E Jakòb pa t anfan, li pa t, se pa enfant de la promesse non. Li pa t premye. Sa vle di, li pa t genyen le droit d'aînesse. Voilà le vrai mot. Li pa t genyen le droit d'aînesse. Le droit d'aînesse, à l'époque, yo te rele l dwa pi gran an, premis. Sa vle di premis lan, li te jwi yon rich, li te jwi yon privilèj nan men papa l, oubyen nan men manman l, nan men papa l, yon privilèj. Sa vle di si papa a te gen mwayen, enben yo chwazi plis pi fò a, yo bay pi gran an. Anplis de sa, yo priye, yo bay, yo transmèt jenerasyon an, oubyen yo transmèt benediksyon, eredite a, sa ki genyen, sa Bondye depoze nan yo a, sou pi gran, paske se li menm ki tèt fanmi an. Jakòb, depi nan nesans li, li pa ka jwi yon bagay konsa. Depi lè l ap fèt, li pa ka jwi yon bagay. Byen ke l te toujou ap lite, hein, dans la prescience de Dieu, li te toujou ap lite, men se jimo, gen youn ki soti avan ki gen batay la kanmenm, se Ezayi. Ezayi, e lòske Ezayi soti nan vant manman li, Rebeka, enben yo wè, yo wè d'une manière intelligente, e kòm yon timoun fè gen entelijans sa, kapasite sa, pou l kenbe talon pye Ezayi pou l soti avè l. Pandan ke Ezayi soti, epi l kenbe talon, ti pitit la kenbe, yo wè talon, talon pye Ezayi nan men Jakòb. Sa vle di se mwen k t ap pran devan. Donk, misye ap goumen lontan. E m ap di w, nou tout ki la, nou se chanpyon paske n ap goumen lontan. Pa gen youn nan nou menm ki vin sou latè pou n pa t fè yon gwo batay nan vant manman nou. Doktè Alal ka di w konbyen de santèn oubyen de milye de spèmatozoyid ki te depoze nan vant manman w. E alò, yo tout nèt depi lè yo te depoze la, yo tout nèt te gon kous yo t ap kouri. Se sa k pral rive a avan ki pral fèmen an, se li menm ki pral kòm moun e tout lòt yo pral dezespere. Sa vle di depi w t ap fèt w ap batay oubyen w ap kouri ou nan kous. E m t ap gade dokimantè sa dans l'Odyssée de la vie. Hein? Ou nan kous. E ou s on chanpyon paske ou deja fèt. Non sèlman ou deja fèt ou s on chanpyon, ankò plis ou plis ke venkè paske ou rantre nan Jezi, ou gen yon nouvèl nesans. Donk, piske ou gen yon nouvèl nesans, je puis tout par celui qui me fortifie. Donk, Jakòb, yon nonm ki t ap goumen, ki t ap batay, men vwayon, li rive anfas yon reyalite ke li pa ka fè otreman, se pou l aksepte l. Byeneme, m ap di w yon bagay. Pa janm aksepte echèk nan vi w. Pa janm dakò pou w rive devan yon sitiyasyon pou w di w echwe, menm si w wè pa gen wout. Se ou k wè pa gen wout. Men moun w ap sèvi a l wè plen wout. Se ou k konprann lamè, anndan lamè wouj pa gen wout ladan l. Men moun w ap sèvi a konnen lamè wouj la gen wout ladan l. Se ou k panse pa gen wout. Dayè, kesyon de travèse lamè wouj, li gon mistè ladan l. Menm si dlo a te chire an de, pa gen moun ki t ap ka travèse l. Paske lamè wouj, pwofondè l, si lamè wouj anlè, epi yo ta travèse a pye, menm si dlo a ta rive nan chevi yo oubyen nan jenou yo. E pa t konsa lamè a te ye non. Yo di w konsa, daprè rechèch yo fè yo konprann ke lamè a te fon de 8000 mèt de pwofondè. Menm si dlo a te sèch, pa gen moun ki t ap ka travèse lanmè a. Sa vle di se yon abim ke l ye. Donk la, Dye pral fè wout anndan lamè a, malgre yo pa t wè. Donk lamè a devan, lamè wouj devan, lame Farawon dèyè. Donk gen obstak devan, gen obstak dèyè. Si gen obstak devan, m prefere avanse. Tanm fè bak, paske gen obstak tou de kote yo. Avanse pa janm fasil. Yo pa janm bay plak donè a parese lekòl. Yo pa janm fè fèt bravo avèk moun ki parese. Se moun ki entelijan, se moun ki premye a, yo toujou bat bravo pou li. Donk, Jakòb pa t aksepte defèt la, se tankou l pa t aksepte echèk sa a, depi tan li te reve li, enben, finalman, fò gon jan kanmenm pou l soti. Enben, li pral twonpe papa l ansanm avèk manman ni ki rantre nan menm bagay la ke l pa t sipoze, men kanmenm li te gon vizyon, li te gon estrateji, e ki pa la swit, menm si l pral peye pou li, men li te wè yon bagay ki pi lwen pase Ezayi ki pa t konprann valè benediksyon an. Li vòlè l nan men l, li pran l nan men l, paske, mesye, ou pa konprann sa k nan men w nan. Ban m tou ouvri zye w yon kote. Ou wè Assemblée de Dieu, L'église de Jésus-Christ, chaje ak pakè de benediksyon anndan legliz lan pou travay Bondye a. Ou gen dwa wè ou fè 10 an anndan ou pa regle anyen. W ap fè mwayèn 5 2 0 pou w al nan syèl. Men gen yon lòt ki parèt plen flam, plen dife, talè w wè li pase sou ou, w ap di, w ap mande kote l pase. Enben, benediksyon se nan travay la l te ye. Sa k pi vyolan, se li menm k ap jwi l. Et Dieu est juste. L ap ba w sa w merite. Ban m ouvri parantèz la pou m di w ke ou pa wè gen kèk moun, menm si n ap goumen, nou vle mete tout moun nan menm pye degalite legliz. Men w pa wè gen de tip maryaj k ap fèt, gon maryaj ki fè plis bri pase yon lòt. Nou pa konn wè sa? Gen de moun, menm si l gen milyon, l gen lajan anndan, gen maryaj, si l ap marye, enpak maryaj yon lòt frè ak sè ki enplike totalman dans l'œuvre de Dieu, enpak maryaj sa ap fè pa kanmarad enpak maryaj pa l la, non. Dieu rekonpanse pitit li yon lòt fason ke lòm pa ka fè. Donk, Jakòb pral pran san l pou l wè sa l pa ka rate l, e finalman, li goumen, li gade, epi li sezi, yo fè trik, yon fason ke yo pa ankouraje, men misye pase nan fason sa, twonpe papa, pale, au risque, au plus grand risque que ce soit, paske se pa li ki pi gran, se pa li ki merite dwa dènès la, li fè yon jan kanmenm, li sezi l, paske l te konn valè benediksyon. Fè yon vyolan. Tout moun ap di Jakòb se yon twonpè. Tout moun ap di Jakòb se si, men li reyisi avèk vyolans li pou Dye. Lè misye ap soti kite kay la, lè Jakòb ap soti kite kay la kòm yon enstriman, yon vizyonè, wè li, li te fè chwa ki pi difisil la pou l te kite byen papa l ak manman l, epi pou l te ale avèk sèlman benediksyon an. Bon, m vle w konprann sa aswè a. Papa, granpapa Jakòb se te yon miltimilyadè. Granpapa Jakòb, Abraram, se te yon miltimilyadè. E si y ap di w byen nèg sa te posede, lè w konpare l ansanm avèk nèg ki rich kounye a, w ap wè se te yon miltimilyadè. Izarak se te yon miltimilyadè. Yo di w benediksyon te avèk Izarak lè l parèt nan peyi dè Filisti yo, li replante yo ankò ann Ejip, li replante ankò epi l genyen le centuple. Jakòb se te yon prens lakay papa l ak manman l. Donk sa vle di misye pa t gen enterè, se tankou m ta di w se yon nonm ki pa t gen menm enterè pou l al travay ankò. Men sepandan, li te gen yon rèv kanmenm. Li te gen yon anbisyon. E misye fè yon chwa difisil. Li fè yon chwa pou l abandone kay papa l avèk tout richès papa genyen yo, pou l ale avèk la bénédiction de Dieu. Ou kwè legliz la konprann sa m di la? Li fè yon chwa difisil pou l kite fanmi n, ras li, manman n avèk tout byen ke yo genyen an, pou l chwazi ale sèlman avèk la bénédiction de Dieu. M ap di w sa jodi a, depi w ap deplase, fò w deplase avèk on mot de Dieu sou lavi w. Deplase avèk la bénédiction de Dieu sou vi w. Ou p ap echwe. Wè, pou m pwouve w sa m di a, pou m pwouve w sa m di a, ann ale nan. N ap prale nan Jenèz 28, vèsè 10 a 15. Ban m pwouve w. Jacob partit de Beer-Schéba et s'en alla à Charan. Il arriva dans un lieu où il passa la nuit, car le soleil était couché. Tande byen. Il y prit une pierre dont il fit son chevet et il se coucha dans ce lieu-là. Tande wi, Jakòb, afè Jakòb tèlman pa bon nan vwayaj la, misye kite tout konfò l lakay papa l, li kite tout richès lakay papa l, misye pran Biyècheba, dezè a pou l travèse. Afè misye tèlman pa bon, l ap soufri avèk yon benediksyon ki anndan l, Men li pote sa k pi gwo a, men kò a afese, a fè l tèlman pa bon, enben, li gen dòmi, li rale yon wòch pou l fè fè zòrye. A e nèg, se tankou m ta di w, se nèg ki san fanmi, ki pi malere a. Se yon nonm ki pa gen kay, se yon nonm ki pa gen manman, se yon nonm ki pa gen papa, ki pa gen ras, ki pa gen fanmi, ki pa gen kay, ki pa gen rad, ki pa gen anyen. Epi nonm nan pati avèk benediksyon Letènèl. Li tèlman, afè l tèlman pa bon nan dezè a, se yon wòch li kouche. Se yon wòch misye kouche. Misye pati avèk baton l sèlman, men l te gen yon vizyon, l te gen yon rèv. E sesi, misye, m ap di w, puisque la puissance de Dieu anndan w, pwoblèm ke w ap rankontre, oubyen povrete ki ta vin kouvri vi w, ki ta fè w konprann ke w pa anyen, enben l pa ka retire la grâce de Dieu nan ou. Paske sa k anwo a pi chè ke sa w ap travèse la yo. Ban m tou di w sa aswè a, si m ta gentan bliye m pa ta di w sa, gras ki nan ou an pi fò ke movèz nouvèl w ap tande de Ayiti, bandi. Gras Bondye mete nan ou pi fò ke tout tan lavi chè sa a k ap pase an Ayiti. Gras Bondye pi fò ke tout swen ke w pa ta ka jwenn. Car la grâce de Dieu lè l nan lavi w, ou s on tèrib, ou s on beni, ou s on chwazi, ou s on reveye. Donk, sa yo ki antoure nou yo, yo pa sifi, yo pa gen dwa ase pou yo detwi la puissance oubyen la bénédiction de Dieu ki nan vi nou. Se vre m ka kouche sou wòch la, men sa pa ka anpeche m fè yon vizyon du ciel. Malgre misye kouche sou wòch la, men syèl la fann an de, epi l wè yon echèl soti atè a, rive jis anlè a. E petèt si l te lakay papa l nan richès la, li pa t ap jwenn li. Gen bagay pou jwenn, pou wè avèk Bondye, fò w pran yon wout difisil. Fò w fè yon chwa difisil. E petèt si l te rete lakay li, gen bagay li pa t ap wè. Gen bagay, byeneme, m ap di w, si w rete la, w pa fè yon vyolans pou w soti kote w ye a, monchè byeneme. Se ou k ap wè l, wi. Paske, ou konnen, Bondye p ap bay manti avèk pawòl li, non. Paske sa l pwomès li yo sètèn e veritab. Donk, piske bouch Izaak pwononse sou vi ti nonm nan, enben, pa gen kay, pa gen rad, pa gen manje, pa ka retire gwo trezò sa. Donk, Dye pral fè Abraram kado yon bagay ki pi chè nan vi l e ki pral make vi l. E piske l pral make vi l, li pral make le tan. Jiska sèt prezant minit, pandan m ap pale avè w la la, zòn nan rele Betèl. Betèl vle di la maison de Dieu. Li di asireman, sa se lapòt syèl la ye avèk tè a. M ap rele la maison de Dieu. Il y eut une vision nan pwoblèm nan, nan pa ka manje a, sou wòch la, nan pa ka byen dòmi an, pa le fèt ke l te gen yon mo de Dieu sou vi li, pa le fèt ke l te gen yon bagay ki depoze anndan l, enben sa k rive l la, la pa ka fini avè l, okontrè, l ap ouvri zye l sur la voix de Dieu. Sa, mes chers bien-aimés, ou bezwen konprann ke yon pakou ke w ap fè avèk Dye, e se yon pakou pou la fè w wè plis toujou. Donk, ou bezwen fè yon pakou pèsonèl, kote ke pa gen ni manman, ni papa, ni mari, ni pyès moun, Dye avèk ou sèlman. E pou louvri zye w. E misye ap batay avèk benediksyon an. Piga w bliye m di w, misye pa ka mouri la, paske gon klòz ki fèt nan benediksyon an. Enben, ou va en multitude. Alò, ou va procréer à travers la terre, ou va devenir une grande nation. Piske pwomès sa poko fin reyalize nan vi l, grangou sa, m pa ka dòmi sa, pa ka manje sa, pa ka fini avè l. Se sa k fè gen bagay ou wè k ap rive sou vi w, li pa ka fini avèk ou. Gen pwomès ki fèt sou lavi w ki poko reyalize. Fòk li reyalize dabò. Gen pwomès ki poko reyalize sou vi w. E gen bagay ki pa ka fini. E se sa k fè gen tèm ke kretyen pa itilize. Avan ti anyen, travay sa ap tchwe m, peyi sa ap fini avè m. Non, li pa ka fini avè w. Okontrè, Bondye ap ba w kapasite pou w travèse sa k ap pase w la. Sa se yon aspè pou m te montre w ke Jakòb pa t soti twò byen pase sa. Misye pa t soti twò byen pase sa, kote ke l pral fè elòj. Lòske yo di w se la bénédiction de l'Éternel ki gen anpil valè. Benediksyon ki soti lakay Bondye, li gen anpil valè. E m ajoute, m di w se pou goumen pou kenbe l, mes chers bien-aimés. Goumen pou kenbe l. Fè pledwaye pou kenbe l. Piga w kite vye pawòl moun ap di lave sèvèl ou kont Dye. A lè aktyèl, yo di anpil vye koze de Dye. Men sa p ap fè Bondye pa rete Bondye. Car il était sur son trône lors de la déluge. Lòske latè t ap anglouti a dlo, Letènèl te rete anwo sou twòn li, li t ap gade. Car il est Dieu. Dezyèm aspè, dezyèm aspè, Jakòb avèk tout benediksyon an. Epi pa bliye misye se te yon prens lakay papa l e se yo de a papa a te genyen. E tout richès ke Izarak genyen, e Jakòb te deside pati a zewo. E m ap tou pwofite pran mikwo sa pou m di avèk chak moun k ap tande m la a aswè a. Se pa paske papa w ak manman w genyen ki fè w pa bezwen travay toujou. Ou bezwen travay. Ou bezwen al lekòl pou pran fòmasyon pou travay, pou genyen. Se pa paske ou wè manman w gen de twa kay pou gentan mete zizi w sou kay sa yo, pou gentan mete li gen anpil tè e pou fini nan. Sa pa ba w dwa pou rete sou byen granmoun yo. Donk se pou travay. Chèche mwayen panse. Paske, m ap di w, se Bondye ki ouvri entelijans. Se Bondye ki bay kapasite. E si w mande l, l ap ba ou. Ou wè, lang sèlman, aprann lang sèlman, Bondye ka ouvri pòt pou ou si w aprann pale anglè byen. Si w aprann pale espanyòl, li ka ouvri pòt pou ou. Ou aprann pale fransè byen, li ka ouvri pòt pou ou. E nenpòt sa ou aprann, ou ofri l a Dye, Bondye ap fè l gran. Donk, si w kwè ou beni, se pou travay. Mwen, m tou di sa. Si w kwè w beni, se pa rete priye sèlman, kòmsi m ta di w fè 7 jou jèn, 21 jou sèlman, kote vèy de nwi an ye ou la, kote jèn nan ye ou la, w ap mache avèk yon foto paspò, w ap mache avèk yon paspò tout jounen, w ap mache avèk yon rekèt tout jounen. Men il faut poser aussi des actions. Il faut poser des actions. Paske ou gen dwa wè avèk tout gras Bondye anndan w nan, w ap mouri grangou, mon frère. W ap mouri grangou. E m sonje, m te gen 4 mesye ki te vin kote mwen, ki te di m ke Bondye ba yo fè yon travay. Yo pran randevou ansanm avèk mwen nan biwo m, epi yo vini, yo di m Bondye ba yo fè yon travay. M di, mesye, ki travay ke Bondye ban nou fè? Yo di, sa w wè n ap fè la. M di, kisa n ap fè? Poze w kesyon sou wayòm nan. M di, mesye, nou marye? Yo di, bon, mwen menm mwen marye, misye marye, misye poko marye, misye, wè. M di, ok, kisa w bay madanm ou manje? Li di, bon, Bondye ap pran swen nou. M di, mesye, pa gen tè andeyò pou n al travay? Di, wi, nou konn travay, wi, se travay nou te konn ap travay, kounye a nou kite travay la, Bondye pran nou a tan plen, a plen tan. M di, mesye, e ti piti sa n ap gate a la, kòmsi, tankou misye la, l pa gen avni li menm. M di, mesye, al chache travay pou nou fè, tande. Al chache travay pou nou fè, tande. Paske gen yon seri de moun ki vire bagay la nan Bondye. Ò, ou wè ti eleman sa a, Jakòb sa a, miltimilyadè papa l ye, misye pral travay lakay tonton l. Misye pral travay lakay tonton l. Ò, se pou benediksyon sa menm, se pou pawòl sa menm li te kite lakay la, li kite kay la pou benediksyon. Li konnen l beni. E l resevwa benediksyon an. E non sèlman sa tou, misye gen yon vizyon ke pèsonn nan jenerasyon an pa genyen. Donk, se yon nonm ki wè Bondye, se yon nonm ki fè yon gwo eksperyans. E papa l gen, misye pa fè sa, enben, ou pral wè sa k rive. Lòske l rive lakay Laban ki se yon glouton, ki p ap bay pase li menm, se sa k fè m di w, ou menm ki la, se Bondye k ap mete w deyò, Ayiti p ap ba w pase. Gen kèk vye patwon la a, yo p ap ba w pase non. Men, m ap di w yon bagay, aplike la sagesse de Dieu. Sèvi yo tankou w t ap sèvi Bondye, e Bondye ap ouvri pòt la pou ou. E lòske pòt la ouvri, pa gen moun k ap ka kenbe w. Yo te mèt fè jalouzi, yo p ap ka fè anyen paske li anndan w deja. Men, fòk ou pa fè parese. Il faut travailler. Lè m ap pale de travay, m ap pale de travay fizik, wi. M ap pale de travay. Bon, ban m pran yon ti egzanp. Si w soti andeyò ou vin lavil la la, yo resevwa lakay la la, yo resevwa lakay. Ban m di yo mete w lakay la. Ou pa peye an reyalite. Se yon fanmi ki pran w. Men mezanmi, ou pa ka leve epi menm bale w p ap bale. Ou pa ka leve, Lè yo di w al fè manje, se di pou yo di w al fè manje, pou pa enterese pou fè manje a, ou konn bouyi. Chèche bouyi. Men, ou pa ka wè pil fatra nan lakou a la, epi pandan ke tout moun ap pase sou li, ou menm ou pa menm moun yo. Fòk ou mete gran nan men ou, mete kach-nen nan figi w, plen kach-nen nan lari a, ebyen pran pèl ou pran bagay, netwaye fatra non pitit, al mete l on kote, boule l on kote non. Fè on bagay y a bat bravo pou ou. W a aktive benediksyon an. Di moun ki bò kote w la, aktive benediksyon an, aktive benediksyon an, aktive benediksyon an. Ou aktive l. Si w fè l byen, y ap apresye w, ebyen, monchè, w ap toujou genyen. Wè? Men si w fè l mal, trè mal, yo ba w fè yon rad, w ap fè rad la trè mal, yo ba w fè tab la la, ou fè l mal paske w se kretyen, ou t al priye, ou pa gen tan pou w te travay ladan l. Mon frè, ma sè, w ap detwi pen ke Bondye ba ou. Ou se pwofesyonèl, yo mete w nan travay la, ale alè nan travay la. Aktive benediksyon an. Ou rankontre avèk yon move dirijan la. Dirijan sa a, pou l jwenn ou sèlman, se nan fot ou pral fè nan biznis lan. Men si ou kòrèk, ou dwat, li p ap jwenn ou non. Amwen ke l atake w nan Bondye w la, menm jan avèk Danyèl. Mezanmi, nou gen twòp egzanp devan nou pou nou ekselan. Nou gen twòp egzanp devan nou pou nou ekselan. Donk sa vle di Jakòb pral parèt devan Laban la ki p ap ba l pase. Men Jakòb konnen l se yon beni. Nonm nan beni e l ta vin fè frekan lakay moun yo. Dayè, richès papa l genyen depase sa Laban genyen. Ebyen, sa Laban fè ti nonm an fè, li lage l, li di konsa, oke, w ap travay setan, yo fè yon dil. W ap travay setan, w ap travay setan, ebyen pou setan sa a, m ap ba w fi. Fè l travay di, fi l te panse l t ap travay a, yo twonpe miche. Yo ba l yon fi l pa t vle. Epi li di, ebyen oke, si w bezwen gen dezyèm nan ankò, travay setan ankò. E pouse l yon lòt setan fè 14 an. Jakòb poko gen yon chemiz. Jakòb poko gen yon chemiz. Ò, benediksyon an lakay li. Men benediksyon an pran tan tou. Mwen, y ap konstwi. Lapè Bondye avèk ou, legliz la. Y ap konstwi. Paske sa k ap fèt la, se pa lòm k ap fè l. Sa k ap fèt la, se Bondye k ap fè l. Yo ba w devan, w ap pase dèyè. Yo ba w dèyè, w ap pase adwat. Yo ba w adwat, w ap pase agoch. Paske yo pa ka kouvri w nèt. E yo p ap gen kontwòl ou. Donk se wè a wè w ap pase. Men yo pa ka konn ki kote w plante, paske kretyen an gon jan l mache. Gon jan kretyen an plante. Paske se yon pye bwa ki plante bò larivyè. E m ta di w sa, m ap ranvèse bagay la pou m di w fòm rivyè sa a, rivyè nou an se Letènèl dèzame, se tèt anba n mache sou yo. Lòske yo bat pou yo rache rasin nan, fò w ta pran Dye Lepè avan. Paske rasin mwen plante wo. Lè w konprann se anba l plante, w p ap jwenn li. Donk la, Jakòb, misye ap soufri apre benediksyon sa a, apre wòch li fin kouche sou li a. Li fè 14 an ankò nèg la ap soufri. San konte les frères, les fils de Laban k ap meprize misye. Gade tèlman misye pase mizè kòm yon nonm beni, tande byen wi legliz la, m pa pale w de reziyasyon non, men m ap pale w de difikilte w ka rankontre sou wout la. Ou ka rankontre difikilte sou wout la, se pou w konsyan ke y ap vini pou fonse. Kiyès ki venkè? Se moun ki t ap batay. Nous serons couronnés après la bataille. Si w pa t ap batay, èske w ap kouwone? Se moun ki t ap batay ki kouwone. À partir de ce soir, se pou chak kretyen k ap tande la yo gon lòt mantalite de Dieu. Il faut travailler jusqu'au bout. Pou aktive, non sèlman pou aktive benediksyon an, men pou jwi l tou. Paske gon lè fò w kwaze pye w pou jwi benediksyon an. M ta renmen w swiv mwen byen. Misye, ban m ouvri zye w sou dosye Jakòb la, sa Laban fè nèg la. Nan Jenèz chapit 31, vèsè 38 a 42, tande byen. Jakòb pral rive anfas, paske l kite kay la. Misye pase twòp mizè. Misye fè yon reyinyon la, li kite kay la. Dye fè yon fason, ou yon lòt, anndan pwoblèm nan, misye goumen, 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 epi l kite kay la. Tande sa. Vwala 20 an, sa se Jakòb k ap pale wi. Lè Laban soti dèyè misye pou l reprann, pou l fè l tounen kòm esklav ankò. Paske Jakòb te beni kay la. Atravè li menm, kay la te beni. Li di, vwasi 20 an. 20 an m pase lakay ou. Tes brebis et tes chèvres n'ont point avorté. Je n'ai point mangé les béliers de ton troupeau. M pa manje mouton ou. Wè, bèt ou yo pa avòte, m tèlman byen pran swen yo. Je ne t'ai point rapporté des bêtes déchirées. Lòske gon bèt sovaj ki vin dechire yon bèt, m pa vin pote l ba ou. J'en ai payé le dommage. Si yon bèt yo manje bèt yo, mwen menm mwen peye l. Tu me demandais ce qu'on me voulait de jour et ce que mon... Alors, tu me redemandais ce qu'on me volait de jour et ce qu'on me volait de nuit. Si yo vòlè m lannuit, ou mande m sa yo vòlè a. Si yo vòlè m lajounen, ou mande m sa yo vòlè a. Ou pa gen paspouki pou mwen menm. Tande sa, pou pa di Jakòb se nan Bib la l te ye. La chaleur me dévorait pendant le jour. Chalè cho sou po do m. Wè, pendant le jour. Et le froid pendant la nuit. Et le sommeil fuyait de mes yeux. M pa gen somèy, m pa ka dòmi. Tèlman m ap travay di. On nonm, papa l miltimiliyadè. Monchè, gen bagay m ta di. Monchè, ou konnen, anpil frè m ayisyen, yo parese anpil. Y ap priye pou travay la, lè ou ba yon ti bagay la, pow! Rantre yo te bezwen rantre sèlman. Depi yo fin rantre, papa, tout pwoblèm rive. Yo vle se chita sou lèz kò yo, mete de pye yo anlè pou yo pa fè anyen ankò, y ap tann lajan. Kòman w vle beni? Ou pa ka beni konsa. Misye nan tout pwoblèm sa yo, misye ap fonksyone. On bagay, li pa menm gen somèy. Misye di, vwala 20 an, 20 an wi. M pase lakay ou. Li pral mansyone l. M fè 14 an m ap sèvi w pou de fi ou yo. 6 an, hein, 6 an pou ton troupeau. E nan 6 an sa a, ou chanje salè m 10 fwa. Chak fwa ou wè l pa bon, ou chanje l. Epi misye pral pouse l on dènye koze. Si je n'eusse pas eu pour moi le Dieu de mon père, le Dieu d'Abraham, celui que craint Isaac, tu m'aurais maintenant renvoyé à main vide. Si Bondye papa m Abraham, papa m Isaac, granpapa m Abraham pa t pou mwen, ou t ap kite m ale lè men vid. Ann kriye alelouya, legliz la. Ou t ap kite m ale lè men. Gade kòman misye ap prezante soufrans li. Gade kòman on prens ap prezante soufrans li. Pa, il faut travailler. Il faut travailler dur pour gagner du pain, pour activer la bénédiction. Paske wè benediksyon an, ann di richès e glwa, li sou payen an, li se moun, li sou moun ki anndan tou. E l pa pou moun payen, li pa pou payen yo an reyalite. Paske si ou di ou beni, se benediksyon Bondye ki beni tout bon vre. Enben, si w gen menm valè richès avè yo, ou plis ke beni pase yo. Paske ou menm ou posede anplis de sa lapè dan lam e posede lavi etènèl. Donk, sela ve di ke ou gen doub enterè pou fonksyone byen, pou mantalite w chanje, pou travay kòm sa dwa. E misye, lè Laban pran pale, e finalman yo fon pak, Laban kite misye ale. Men m vle di w on bagay pou nou kapab fini aswè a avèk sijè nou an, ki se lakay. Ban m reprann, se benediksyon ki soti kay Bondye ki gen valè. M pral montre w sa. Twazyèm aspè m ap konsidere avè w, benediksyon an, non sèlman li dirab, men tou l pote rekonsilyasyon. Benediksyon an pote rekonsilyasyon. Lòske w beni, ou beni nan tout konpatiman yo, pa sèlman moun ou wè w genyen, men nanm ou, pitit ou, anviwònman w tou beni. Èske nou la? Yo resevwa onè e glwa. Amèn, legliz la. Yo resevwa onè e glwa. Ou son gran, ban m di nan vrè tèm nan, ou son VIP. E m ap gade la, plizyè VIP an Jezi. Gade moun ki bò kote w la, ou di ou son VIP, ou son VIP, ou se yon VIP. A di, a mwen menm papa, kote m ka VIP? Wi, se sa w ye. Paske sa w pote anndan w nan lemonn pa posede l. Dayè, enterè Bondye sur la terre, oubyen se pa enterè Jezikri dabò sur la terre, se pa building yo, se pa machin yo, se pa avyon yo, se pa liks yo. Se ou menm ki la. Lòske legliz la anlve, latè ap san valè. Men sa vle di, se ou menm ki gen valè a. Li envesti nan ou. la bénédiction, non sèlman li vizib, men li pote tou, li pote également la réconciliation. Ann gade pou nou wè, misye, ann di, e Jakòb, plis de 20 an pase, li kite kay papa l, e manman l mouri dèyè l, men finalman, li travèse avèk lè men vid. Ok? Men piga w bliye, li te kite, tande byen wi legliz la, li te kite lakay papa l plen de richès. E Jakòb pa t eritye yonn nan manm papa l genyen. Paske Bib la pa di nou sa. Misye prezante avèk pwòp richès pa l. Misye prezante avèk pwòp richès pa w. M ap di w, jèn, ou ka rekonstwi vi w. M te panse m t ap tande yon amèn nan bò sa. Ou ka rekonstwi vi w. Ou ka rekonstwi vi w à partir de rien. Se espesyalite Bondye pou l kòmanse avèk yon moun san anyen. Se espesyalite l sa. Ou, à partir de rien. Ou pa egri de moun ki gen isit, de moun ki gen lòt bò. Chak moun ki reyisi, si y ap di w wout yo pase pou yo rive la, w a kriye wi. Gen moun k ap di w sa l pase pou l rive kote l rive. W a rele anmwe wi, w a di, ah, tout sakrifis sa. Si yo pale w imilyasyon yo pran, men yo te gon rèv, yo te gon vizyon, yo te gon atachman, e yo te fè Bondye konfyans. Yo rive kote yo rive a. E se sa k fè m ap di w, nou pa ka kite Ayiti ap pase jan l ap pase a. Si nou di se benediksyon Bondye ki bay anpil valè, nou bezwen rekonsilyasyon sou tè a, nou bezwen lapè sou tè a, e fòk nou jwenn li. Fòk nou jwenn li. Gade sa k rive nan Ezayi, m kite Jenèz 32 a. Ban m pran Jenèz 33 pou yon bagay. Jacob leva les yeux et regarda, et voici Ésaü arrivait avec 400 hommes. Il repartit les enfants entre Léa, Rachel et les deux servantes. Il plaça en tête les servantes avec leurs enfants, puis Léa avec ses enfants, et enfin Rachel avec Joseph. Lui-même passa devant eux et il se prosterna en terre sept fois jusqu'à ce qu'il fût près de son père, de son frère. Maintenant, avant, lorsque misye voye sèvitè l yo al tcheke sou Ezayi, paske Ezayi te toujou gen hèn nan kè l. Ezayi toujou gen hèn nan kè l kont Jakòb ki te fè l gran mal sa, malgre l pa t konn valè benediksyon an. Jakòb voye al tcheke sou Ezayi pou di, gade non, al di frè m nan konsa, m kite byen pou li. Al di frè m nan konsa, m prèt pou m rekonsilye avè l, paske sa a poko trete. Menm si Jakòb gen tout byen sa yo, piske Dye mande l pou l tounen, men gon dosye fò l trete l. Gon dosye l dwe trete. Paske Dye pa pral bay byen an a demi, l pral ba li l nèt. Lòske Bondye beni, l beni nèt. Li beni ni nan kò fizik, li beni ni espirityèl, li beni tout fason. Donk, avoir la bénédiction sans la paix, sans la réconciliation, c'est pas une bénédiction. Kòman w ap fè jwi l? Kòman w ap fè jwi l? Enben, fòk mwen gen lapè pou m dòmi lakay mwen, pòt mwen ouvri si m vle, pòt mwen fèmen si m vle. Kesyon pou m ap fè yon wout, pou kè m ap kase, m kwè ke bandi ka fè m dis, li ka fè m dat, se pa pou l gen pou m fè tankou l pa gen non. Fò m konsyan yo la, pou m di Lesenyè pou l kwape yo. Paske l gen kapasite pou l fè sa. Il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Ou konn sa Dye fè deja pou Josué? Se premye fwa yo te wè bagay sa, wi. Lorsque les enfants d'Anak se réunissaient pou goumen ansanm avèk Josué, ou konn sa Letènèl fè? Li di konsa, gade, ou mèt fonse sou miray sa. Sèt tou de Jeriko a, yo fè l, epi nan setyèm jou a, yo vide miray la. Lòske y ap pale w de miray la, w ap gen de legliz sa sou lajè miray la, wi. Paske moun te abite sou miray la, fè kay sou miray la, miray sa w te tande a. Sa vle di, se pa nenpòt ti bagay ki te ka kraze miray la, non. Dye ranvèse l sou moun yo. Lòske batay la myèl pou Josué, Dye fè boul dife soti anlè a tonbe sou ènmi yo. Dye konfonn ènmi yo avèk Filisten e Samuel, avèk le pèp d'Israël, Samuel, li konfonn lè Filisten avèk on loray. Li sèlman lage on loray, epi tout nèg chache kote pou yo fè. Dye gen plizyè mwayen pou l fini avèk bagay sa. Èske w dakò sa, legliz la? Ann kriye viktwa o non de Jezi. Si w kwè sa tout bon, kriye viktwa o non de Jezi. Si w kwè Lesenyè gon repons pou semèn sa, ann kriye alelouya. Wè sa m ap di w la, se pou fè l tankou yon aksyon de gras. Se kòmsi w konn t ap di mèsi davans, Senyè. Ann kriye alelouya! Paske mwen konnen nan semèn sa, Dye gon repons. Gon repons. E repons lan, gen anpil moun ki dezespere, l ap rekonstwi w, l ap restore w, car il restaure mon âme, il est mon berger, l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Or, lòske Jakòb parèt devan, lòske l parèt devan Ezayi, benediksyon, non sèlman li fin ratibwaze zòn Laban an, men kounye a l ap avanse. Benediksyon ap avanse. Li te aktive l deja. Men menm nonm ki te kouche sou wòch la, se pa li menm ki kanpe devan Ezayi. E Dye fè l enpòtan. M ta renmen fè yon ti retounen nan Jenèz chapit 32 tou piti, paske nou pral fini. Jenèz chapit 32. Wè li? Gade nan Jenèz chapit 32, vèsè 14 a kontinye. Tande yon nonm ki te kouche sou wòch. Tande yon nonm ki te kouche sou wòch. Li di, c'est que Jacob passa, m kòmanse nan vèsè 14, la nuit, il prit de ce qui était venu en sa possession, w ap li la, en sa possession, pour faire un présent à son frère Ésaü. Pou l fè Ezayi kado, wi. Sa n pral di a la, pou l fè Ezayi kado, wi. Nan sa l genyen, wi. On nonm ki pati avèk on baton. On nonm ki tèlman pa gen kote pou l kouche, se sou wòch li kouche. Men sa Lesenyè fè. Men sa Lesenyè fè. Car c'est là que Jacob passa la nuit, m te di sa deja, vèsè 2. Li di, et pour faire un présent à son frère Ésaü, 200 chèvres. Konbyen moun la ki posede 200 kabrit? 200. Leve men. Ou poko genyen. Ou pa kwè ou ka genyen non lè. Et 20 boucs. Konbyen moun la omwen ki gen 20 tèt bouk kabrit? Et 200 brebis, 200 moutons. Et 20 béliers, mal mouton. Tande sa. 30 femelles de chameaux. Chamo, a lepòk, yo te konsidere l tankou son machin. Pa nenpòt ki machin non, on limouzin. Avec leurs petits qu'elles allaitaient. Tande sa. 40 bèf et 10 towo bèf. 40 gazèl et 10 towo. Konbyen moun la ki posede 40 gazèl? M p ap jwenn. Et 20 bourik et 10 àn. Mal bourik e femèl bourik la. Tande on nonm. Ou wè tout bagay, e bay li bay Ezayi. Li bay yo Ezayi yo kòm kado. Misye bay Ezayi sa kòm kado. Epi ban m retounen nan tèks la pou m te siyale w kisa k pase. Men nan tèks la, misye tèlman fè elòj de jan l ye, ban m di w, li di konsa, li di, nan vèsè 8 lan, ok. Alò, vèsè 11, je suis trop petit pour toute la bienveillance et pour toute la fidélité que tu as témoignée à l'égard de ton serviteur, car j'ai passé ce Jourdain avec mon bâton, et maintenant je forme deux camps. Deux camps, se de kan ki genyen bèt richès ladan l. Mon premier camp, paske plan se si Ezayi atake kan sa a, kan sa a degaje l, li sove. Ou wè jan misye entelijan toujou? L ap pwoteje richès li. Et maintenant je forme, mwen travèse Jouden avèk baton nan men m, men kounye a, aprè anviwon plis ke 20 an, je forme deux camps. E misye pral prezante sa yo avèk Ezayi. Epi Ezayi menm pral di, Ezayi pral di konsa, il plaça en tête les servantes, nan Jenèz 33, il plaça en tête les servantes avec leurs enfants, puis Léa avec ses enfants, et enfin Rachel, Joseph. Verset 3. Lui-même passa devant eux et il se prosterna en terre sept fois, sept fois, jusqu'à ce qu'il fût près de son frère. Sa se le respect. Respè pi gran, li ba l respè l. Ezayi kouri. Men nonm ki te mache pi gran, pa bliye l mache avèk kat. 400 zòm de gè pou vin batay avèk Jakòb. E Jakòb aprann sa. Malgre l voye rekonsilyasyon, sa pa fèt. Kisa Dye pral fè? Li pral chanje mal la an byen. L ap chanje mal la an byen. Donk, lòske Ezayi, Jakòb wè Ezayi ap vini, Ezayi, jiskaprezan, kè Ezayi toujou acharne. E l mache avèk 400 zòm pou l al gaye sèvèl moun sa yo. E Jakòb kanpe kalm, paske l te gen yon mo sou lavi l, li te gen yon benediksyon sou lavi l. E nenpòt moun ki gen yon pwomès, ou pa ka echwe. Di moun ki bò kote w la, ou pa ka echwe. Lè pou te echwe a pase deja. Lè pou te echwe a pase deja. Lè pou te gaspiye a pase deja. Lè pou te gaspiye a, lè pou te fini an pase deja. Se yon moun nouvo m ye la, mwen menm, kote m ap pale la. M se yon lòt moun. E richès mwen se anwo l plante. Ou poko wè l, tu le verras plus tard. W ap wè l. E Ezayi pral fè elòj, pral di, men, pou kiyès tout bagay sa yo? Li di, se pou ou menm, frè m. Epi Ezayi di, m beni, m dans l'abondance. Li di, non, pran, tanpri, tanpri, pran sa. Pou wè Jakòb k ap cheri Ezayi, pou l pran 600 bèt, pou 120, 40, pou l ap pran tèt 30 chamo, pou l ap bay prezan, epi l ap cheri Ezayi pou l pran. Li di, sa se yon mak pou aksepte benediksyon, yon mak pou aksepte pè a, yon mak, men ou mèt pran sa yo. Epi finalman, Ezayi aksepte. Byeneme, m ap di w, benediksyon Bondye, moun pa jwe ak sa. Se goumen w goumen pou kenbe l. Si w ranse, w ka pèdi l. Si w ranse, w ka gaspiye l. M ap tou di w sa aswè a. Gen moun ki gen benediksyon, se yon repitasyon. Gen moun ki gen benediksyon, se ora ke Bondye ba li. Avèk ora Bondye ba li, ba ou a, ou pral lwen avè l. Gen se yon pwofesyon. Gen se yon lang ke Bondye bay. Genyen se konsèy. Konsèy. Moun sa a al kote l lè l ba w yon konsèy tankou se Bondye k ba ou l. Wè Achitofèl, Achitofèl auprès de David, yo di w gon peryòd Achitofèl pale tankou se Bondye k pale. Men misye gon prensip li pa t respekte, li pa t respekte kote Bondye te plase l la. Li deplase epi l tou anglouti avè l. Si w vle chéri la bénédiction de Dieu, non sèlman w ap ret nan plas ou, men tou w ap goumen pou li e w ap respekte otorite ke Bondye mete sou tèt ou. M pa tande amèn nan sa non. Respekte otorite ke Bondye. Ou wè sa Jakòb fè la? Li rekonèt Ezayi kòm gran frè l. E l ba l respè. L pwostène sèt fwa atè. Epi l ba l prezan ankò nan sa Bondye ba li. Jakòb tèlman beni jouk nan rasin. Jouk nan rasin misye beni. E nan Detewonòm 28, li di konsa, Vous êtes la tête et non la queue. E li di, li beni jiska 1000 jenerasyon, li modi jiska katriyèm jenerasyon. M p ap rantre nan dosye sa. Men sepandan, Jakòb tèlman beni, li depase ni Abraram, li depase ni Izaak. Li depase ni Abraram, granpapa l, ni Izaak, papa l. Menm lanmò misye onore. Lòske Jozèf prale ann Ejip, li pral kòm premye minis ann Ejip. Se la pli grann pwisans nwa ki te genyen alepòk. Lè Jakòb fin mouri, se tout yon kòtèj wayal, wi, k al fè antèman misye an Kanaan. Se tout yon kòtèj wayal, wi, k ap fè. Menm mò Jakòb, mò l, kò a menm onore, wi. Se dè prens Dejip ki deplase a misye, k al antere l. E ki fè 7 jou ap plere dèy li, e ki fè yon bann tan ann Ejip ap plere dèy li. Ou wè kote w ye la, Bondye pral lwen avè w. M ap di w yon bagay, jèn fi, jèn gason k ap koute m la aswè a. Peyi a pa ka retire sa Bondye mete anndan w. Sa Bondye depoze nan ou. Tribilasyon k ap pase la twò piti pou l defèt espwa ke Dye mete nan mwen. Li twò piti. Li pa ka retire espwa nan mwen. Li pa ka fè m ap depale kounye a. Car Dieu est Dieu. E piske se Dye, sa l te di a, depi 20 an sou vi w la, l ap akonpli l kanmenm. Menm si w poko wè l, l ap vini kanmenm. Sa vle di, non sèlman w ap tann, men w ap travay tou. Paske w konn kote pou w ale. Pran ti nòt sa a. Ou wè peyi Dayiti, se yon peyi beni l ye. Piske Bondye mete w la, se la w te dwe fèt. Ou ka pati, ou tounen ankò. Pandan w nan peyi a, plant pye w se senbòl dominasyon. Enben, kòmanse mache sou teren yo pou posede espas, pou etann limit ou. Que le Seigneur etann limit ou atravè le pays. Se pou Bondye etann limit ou. Gade, si papa w a manman w te rate yon benediksyon, granpapa w te rate l, Jean-Jacques Dessalines te rate l, Toussaint Louverture te rate l, pa le fèt ke Dye ba ou l, se pou w sezi l. Rien n'est impossible à Dieu, rien n'est impossible à celui qui croit. E si gen bagay ou pa ka viv, pitit ou ap fè w viv. Si pitit ou ap fè w viv, pitit pitit ou ap fè w viv. Men ce qui est certain, ou p ap rantre nan tonbo si w pa viv sa Bondye te di sou lavi w la. Donk la, ou se yon gran pèp, paske nous sommes une nation sainte, un sacerdoce royal, un peuple acquis. E se moun temwanye lavi e la viktwa ke Dye mete nan ou. E se pou yo konnen w ap viv nan yon peyi dezòganize, men ou menm ou se yon prens, ou menm ou se yon prensès, ou menm se yon wa. Au nom de Jésus, sa yo wè jodi a, yo p ap wè l demen. Sa yo wè jodi a, yo p ap wè l demen. Au nom de Jésus. M swete aswè a se pou Bondye kouvri w aswè a. Se pou fè w rekonèt valè w kote w pase. Pou w pa fè tenten pou ti pen moun. Pou w pa sispann plenyen nan telefòn. Pou w pa sispann plenyen pou moun. Pou w pa sispann bay manti, bay manti. Pou w pran 2 dola ameriken, 20 dola ameriken. Pou w sispann bay manti. Men viv Jezi nan yon dimansyon ke w pa t janm te konn viv li deja. Que le Seigneur vous bénisse, l'église de Jésus-Christ. Senyè la la. Fè m tande vwa w k ap lapriyè. Pandan ke frè Wilfrid vin pran mikwo a pou l priye pou nou. Waw. Bondye gran. Bondye ou gran. Mizerikòd ou p ap fini. Konpasyon w Bondye p ap fini. Ou renouvle l pou nou Senyè chak maten. Wi papa ou renouvle l pou nou, pou montre kijan w renmen nou, pou montre kijan w apresye nou, pou montre kijan w vle ban nou lavi. Pou montre kijan Senyè Dye Toupwisan ou cheri nou Senyè, nou menm ke w envesti lanmou w Senyè anndan nou, nou menm ke w envesti benediksyon w Senyè anndan nou. Senyè nan lè sa, nou vin kote w pou nou remèsye w Senyè pou fason w t ap ouvri zye nou, pou nou konprann Senyè, nou s on moun beni, piske nou pote anndan nou la benediksyon ki se Jezi de Nazarèt atravè le Sentespri. Senyè nou beni pou nou kapab beni nasyon an, nou beni pou nou kapab beni menm lemonn. Senyè nou beni pou nou kapab, Senyè Dye Toupwisan, reprezante w Senyè sou latè. Nou beni pou nou kapab, Senyè, glorifye non w sou latè. Nou beni pou nou kapab viv prezans ou Senyè. Papa nou di w mèsi. Mèsi anpil papa pou fason ke w t ap itilize sèvitè w pou kapab Senyè ouvri zye espirityèl nou pou nou kapab konprann Senyè kèlkeswa sa nou gen bezwen an ou envesti l nan nou deja. Se nou k pou aktive l, se nou k pou degaje nou pou n batay tankou Jakòb te batay. Li pa t rete wazif. Li te dakò ke l te lèse tout sa k te kapab fè jwa kè li, men ki te kapab pote tristès pou li e ki te ka menm pote lanmò pou li, pou l te fè wout avè w. Lefètke l fè wout la avè w, Senyè, li jwenn plis pase Abraram, li jwenn plis pase Izaak, paske moun Bondye beni yo, pa gen moun ki kapab konte richès li, pa gen moun ki kapab evalye sa l posede. Piske sous benediksyon an, se li k nan nou. Papa, n ap mande w tanpri, ede nou, Senyè, apati de aswè a, pou nou kòmanse oryante lavi nou, pou nou kòmanse chèche bay vi nou direksyon, pou nou kòmanse, Senyè, depouye nou, Senyè Dye Toupwisan, de wazivte, afin ke, Senyè, pou nou kapab di, Senyè Dye Toupwisan, tout bon vre, o Papa, nou aktive benediksyon w yo anndan nou. E pou nou beni, e pou nou beni nasyon an. Papa, nou remèt sware a nan men w. Nou remèt sèvitè w nan men w, Pastè Pidens, ke ou te itilize. Tanpri, Seyè Dye Toupwisan, ba li plis gras lakay ou. Beni l davantaj. Beni l davantaj. Menm jan ou beni asanble a aswè a, beni asanble a davantaj. Beni lanj legliz de Dye Sarepta davantaj. Pou ke, Seyè, nou kapab, Seyè, toujou kanpe pli wo, piske se pou sa ke w rele nou, pou nou glorifye non w sou latè. Papa, nou di w mèsi. Tanpri, ban nou fòs ou pou nou kenbe fèm, pou nou konnen ak Jezi nou pa ka echwe. Ak Jezi nou pa ka echwe. Ak Jezi nou pa ka echwe. O Pè, nou prezante devan w, se pa paske nou merite sa, men o non du sang versé de Jésus-Christ, à lui seul soit la gloire au siècle des siècles. Benediksyon pou moun ki met konfyans nan Seyè a. Wi, pou tout moun ki met espwa yo nan li. L ap tankou pyebwa ki plante bò larivyè, k ap plonje rasin yo nan dlo. Li pa pè anyen lè sezon chalè rive. Paske fèy li yo ap toujou vèt. Yon ane sechrès pase, sa pa fè l anyen. L ap toujou nan kè Seyè a. Quand on tourne les regards vers toi, Seigneur, on est rayonnant de joie. Le visage ne se couvre pas de honte. Quand on tourne les regards vers toi, on est rayonnant de joie. Le visage ne se couvre pas de honte. Avant de prononcer les mots de bénédiction, nous voulons remercier d'une façon toute spéciale et pasteur Pudens Innocent et son équipe ki te vini beni nou aswè a nan Sarepta. Nou santi vrèman ke nou kontan. Se chak jou pase le Seigneur li-menm l ap ba nou, pa vre, plis gras, l ap ba nou, pa vre, plis benediksyon atravè zanmi nou, atravè frè nou yo. Ou pa santi w kontan? Ann nou kriye mèsi Seigneur! Allez en paix, que Dieu vous bénisse.